renmen Jezi. Sa Jezi fè pou mwen, pou fè pou fanmi m nan yo. Epi, m pa janm bliye nan lapriyè. M pa janm bliye fanmi ras manman m sa yo. Bondye m la konba. Men kòm se yon ras moun, nou pa bezwen bat kò nou. Ale selon lespri, non pa selon lachè. Se yon ras moun! Manman m mouri an 112. Tant mwen Dimina mouri an 109. Grann Micheline. Ki laj ou genyen menm? Mwen menm, mwen pral mouri la sou 118. E kounye a, ki laj ou genyen? Men gade, e? E kounye a, ki laj ou genyen? Ki laj? Wi, ou genyen kounye a. M pa dwe santi, m pa konnen. M te fèt nan, lè m fè pitit, lè m fè Michel. E 33 zan m te fè l. Michel e premye pitit ou? Michel premye pitit mwen. Ou te gen 33 zan lè w te fè Michel, premye pitit ou? Wi. Men Michel kounye a pral sou konbe? 80 konbe? 84. 84. Oh. An, sa vle di, premye pitit li gen 84 ane. Wi. Li te fè l sou 33 zan. Yo mouri an 58. Ok. Men kounye a li gen konbe? Li gen 18, 18, 18. 18 an. Kòman w ye menm? Kòman w ye? Eh? Kòman w ye? Non pa mwen. Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w santi kò a? M ap tann Jezi. W ap tann Jezi. Se ke mwen fè 3 fwa, l pa ka pran m. Pakèt mwen antere 5 moun. Ok. Senteniz voye lajan bay Ti Lolo pou l manje. Ok. Ah, ou gon ti non ki rele Ti Lolo? Eh? Ti Lolo? Ti Lolo Sengouden. Ah, ok, ok. Antwàn. Ok. Madan Kolon. Kristòf mouri depi nan 71. M pa fè zafè ankò Ti Lolo. M pa fè zafè. M rete sou kont Jezi. Yo di m ou toujou ap koud. Toujou. Jiska mentnan si m jwenn yo file egwi a mwen, m ap koud a se kounya. Ou konnen m pa. Ok. M te rezève. Ban m di ou, ban m di ou. Tande m, tande m, tande m. Ou ka koud, men ou pa ka file egwi an. Ou pa ka file fil la nan egwi an. Non. Ok. Sa vle di, m pa t jwi avè komisyon mwen, prensipal mwen, yon sèl plas a la Ti Lolo. Ok. Ti Lolo, Ti Lolo, si toutfwa yo file fil la nan egwi a, yo ba w koud yon rad. Se chak swè mwen m ap koud. Chak swè pitit. Sa yo pa sa yo, defwa m lonje yo, m koud yo, defwa m mete manch ladan, m fè dra. Se dra m te konn fè pou vann. Jiskalè menm gen dra pou vann la wi Ti Lolo. Ok. Se Bondye k fè m nan pitit mwen, m ap di w sa fanmi m. M poko janm moute lwa. M poko janm lenmò kenbe m. M poko janm gen madan, m poko janm gen malozye, m pa janm gen anyen. Se se Ti Lolo, Ti Lolo, Ti Lolo, ou di nou ou poko gen mal dan. Ou avèk tout dan w la nan bouch ou? 12 dan l gen nan bouch li, èske yo rache? M pa janm rache kann wi Ti Lolo. Kisa w di m la? Ou manje kann? Rete Ti Lolo. Men, fè ti jan moutre w kann m rache a. Se chak vandredi m rache yon bout. Ti Lolo di pote kann pou li wi. Eh? Bon m pa di n pote kann pou li. Li di pote pou li, pou l manje. Non, m sot manje tonmtonm lan e pita pou. Ah, pran ti bout, pran ti bout avè nou. Se pita pou fè kòm yon ji. Pran ti bout avè nou. Eh? Pran ti bout avè m. Non, fè yon ti manje kann pou mwen. Pran ti bout avè nou. Wi, wi, fè sa pou nou. Li di pou manje yon ti bout pou li. Ah, enben kale yon ti bout pou ban mwen ti jan. Se ou konnen, se ou k ap bay kòb. Ou pa menm tout dan yo. Zanmi entènot, jan ke n ap gade la, jan ke n ap tande la, grann sa n ap gade la, li gen, ki laj ou ankò? Ki laj ou ankò? Ki laj li gen? Li di w gen 118. Non, li. 108, 118. Ah, pako. Ti Lolo. Bon, si w gade, prensip pa mwen. Siperyè m. Siperyè m plen cheve toujou. Devan tant ou. Ou genlè pa gen cheve blanch. Eh? Cheve w genlè pa blanch. Sa l di m? Cheve w genlè pa blanch, cheve w. Cheve m blanch se penyen m sot penyen tèt mwen la wi. Ok, ok. Kale kann nan pou li, kale kann nan pou li. Li vle pou m manje kann. Kouman w wè? Yo di m ou manje kokoye rèk tou wi. Kouman w wè senti? Non, e pa vre. Li byen, li byen, li byen. Li byen. Sa di? Ou manje kokoye rèk. Kokoye rèk, m manje m pa manje kokoye chè. M pa gen koko, m pa gen anyen m pa manje. Sèl zo di a yo.